Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a la, sa fè m plezi pou Kanal Kreyòl prezante nouvèl ribrik sa sou afè mond mizikal ayisyèn nan, kote anpil jèn ap fè efò, sa ki di yo se chinwa, sa ki di yo se japonè, men se dènye tan la, japonè yo mande anraje dèyè chinwa yo. Pou m pa bay twòp detay, pou m pa pale anpil mezanmi, e m ap salye nou, e Kanal Kreyòl di nou anpil mèsi pou sipò nou ba li, e pou l ka rive nan nivo sa. Men, ti tèt zen an ki sa l ye? Nou gen Mechans-T ki te lage yon sipèb videyo lan yon bèl mizik lan kò chinwa yo. Men, chinwa yo rete y ap swiv. Paske se konsa chinwa yo toujou reyaji, malgre se dènye tan, yo te fè anpil ripòs kont anpil japonè, men japonè yo di yo p ap dòmi, e m apresye sa, e m te vrèman renmen jan bagay yo prale a la, sa bèl pou rap kreyòl la e pou mizik ayisyèn nan. Men gon chinwa ki rete la l ap swiv, li gentan bay dat, li gentan bay tout lè, tout bagay nèt kilè li menm li pral met tèt li deyò. Men japonè yo di kisa li ye pou y ap gade chinwa yo konsa. Bon, sa m pral pale nou an la, m pral pale nou de Kolonèl. Kolonèl li menm ki te fin fè yon videyo ki t ap kritike mizik chinwa yo, annapre l vin mande ekskiz. Men jounen jodi a la, menm Kolonèl sa, ki vin yon nouvo mizik ki di li pa gou lan dyòl. Monchè se apresye. E m pral ba nou tande yon ti ekstrè de mizik sa ke Kolonèl ki gen G-Dolph ladan l ki se yon manman penba avèk yon sipèb gitaris ki rele Sage. Mezanmi mizik sa anraje. Nou pral swiv avè m pou n tande e pou n apresye batay sa. Se yon batay pou mwen menm, li bèl pou mizik ayisyèn nan. E misye kenbe la, bon travay. Twister, Twister m pral rele w talè. Twister from Boston. Chele. Fò ta fè yon tou a mwen. Hein? Fò ta fè yon tou a nan mizik la mwen la. Ah, bèl wi. Ou konprann? Pou ka di chinwa yo, yon ekip chinwa nwa. Pa yon choz. Nenpòt sa w vle, li l ye. Wi, ou konprann? Alèz wi frè. Gen lè w renmen mizik la Tcheley. Oh! M renmen l anpil. Ou di man mòy. Men G-Dolph. Ou pa kite non Tcheley. Yo akize G-Dolph. Yo di se G-Dolph ki ban m studio pou m chante. Alo frè m, depi la ye. Baz. Men konprann ou non. Awa wi cheri. Fè kolonèl ban nimewo m nan. E pa ede kolonn mwen. E li l ye. Men staff la. Gad misye mouri. Gade, ban m yon kout gita sou sa, ban m yon kout gita sou sa. Gade, fè sa mwen ak gita sa. Sa, fè sa mwen ak gita. Non, talè, talè, Maestro. Talè, talè, ban m pale a moun yo, Maestro. Tout moun k ap mande se kanaval la, ban m di nou yon festival li ye. Konprann? Tout moun k ap mande se kanaval li ye, ban m byen di w, di moun yo e festival li ye. Si moun bò kote w mande se kanaval n ap fè, di non e festival m ap fè. Kolo, ban m di w, fè Saj fè sa pou mwen. Bay Saj telefòn nan, fè l fè sa pou mwen. M ba li li. Kisa l fè pou ou a? Saj, fè sa pou mwen, fè sa pou mwen. Bon, men li di fè. Men sa l bon fè talè. Talè, talè. Li fè ha! Ou fè. Ale non. Di l non. Ale, refè l ankò. Ba Saj yon ti gita sou bay la pou yo wè Carel. Moun yo ap di sa, moun yo ap di sa. Chante! Chante non, Chele, Chele chante. Li pa gou nan djòl. Li pa gou nan djòl. Li pa gou nan djòl. Kacha bonè kal Dubai sou moto. Se Ayiti chinwa manj ak kiyè. Kolonèl fè plake pase Niko. Yo olfano yo tounen refano. Li pa gou nan djòl. Nou pwofite sa nan peyi. Li pa gou nan djòl. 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 Fanatik mwen yo make li pa gou nan djòl. E li li ye. Yo, si yon moun bò lakay ou mande si se kanaval m ap fè, non, di yo e festival. Festival. Resepsyon kominyon, resepsyon kominyon. Wi. Yo, ou konn sa k fè m renmen moun yo, men yo ka pa fanatik mwen, men yo renmen sa k bon, yo di kolonèl sa bon, sa bon, G. Sa gou nan djòl. Ou konprann? Sa k ap mande m se kanaval yo, si nan ba live la, e festival li ye, e pa kanaval. Anpil respè baz. Pa pale frè m. Festival paske san festival ou pap jwenn koral. Li gou nan dyòl. Anpil love fanatik mwen yo. Banm pran ti tès pou m wè konbyen moun kap tann mizik la. Li gou nan dyòl. Ki dyòl ki frape. Persona, Roodymon, tout atis nèt. M ap big up tout tchou nèt. Roodymon. Sa gen la mwen bon. Mwen ban m bri, ou konnen, ou bezwen m ba w benediksyon an? Oh. Benediksyon an, wi. Gade, Roodymon, gade yèswa, misye poko menm sòti non, tande mwen. Ban m gade. Li pa gou nan dyòl. Gen bagay, gen bagay. Ou tande frèm, sa gen la frèm? Non, m te gentan wè l. Sa gen la poze. M te gentan wè bagay yo maten an sou Instagram ou. Alèz frèm, ou konn kijan bagay yo ye, ou menm ou son gran, m respekte tout gran frè, men nan moman lè nap frape lè sak bon, tout moun sipoze dil bon frè, paske yon bagay negatif map fè nan game nan, e pa moun m touye. Kit ou gran, kit ou piti, fò w di l bon. Alèz frèm. Epi tou, nou menm, nou gen Aynet kap ban nou nèt klere, Thierry Bijou avè nou, vlèk vlèk. Thierry Bijou, afè pa m toutan. Miami Boy, Tipo Montréal, misye ap ban m randevou. Tout moun yo nèt avè nou nèt frèm. Misye ap ban m randevou depi avan yè, papa. Ti bagay, talè, talè, banm, maestro, ou konnen ou di ban nou bagay, fò l ba l ide. Fò l di ban bay ide. Talè, branche gita pou di moun ka gade w ap jwe gita, saj frè. Talè, men ou di moun pa ka tann ankò, men. Ou di sa gen ke frè m. A pa nou. Bon m di w, lage beat la m moutre w, ban m bon ti vibe ou te ka ajoute. Lage beat la pou ban m ti vibe m te ka ajoute. Men beat la lage. Men beat la sa, ok. Kenbe vibe sa. Men beat la sa gou nan djòl. Beat sa gou nan djòl. Sa gou nan djòl. Mizik sa gou nan djòl. Adamade gou nan djòl. Pa de pa gou nan djòl. Èske w konprann? On ti lage ou ka ban on kat ba ladan l. Alèz. Limena gou nan djòl. Limena sa gou nan djòl. Kolonèl la gou nan djòl. Mizik ki pral sòti aprè mizik mwen an pa gou nan djòl. Yo, yo, yo. M panse, depi gon espas, Didolphe. Didolphe konn kijan l ap ajoute sa. Alèz, men, m ka met sa ou di. Mezanmi se la nou tap kanpe ak ribrik sa, kote nou te pote bèl ti imaj sa pou nou, kote kolonèl li menm ki se japonè yo ap trip sou nouvo mizik sa yo pral lage a la, ki se li pa gou lan dyòl. Kanal Kreyòl ap di nou mèsi, siveye lòt ribrik kap vini an, nan semèn kap vini an, nou la nou menm nap veye tout ti zen, tout ti detay, kit lan politik, kit lan kiltirèl, kit lan spò whatever kote e nouvèl la tonbe a, Kanal Kreyòl ap toujou pote ti ribrik pou nou, pou fè nou enjoy nou de moman sa a. E nou di nou anpil mèsi, e Kanal Kreyòl ap kontinye travay pou nou. Ke Bondye beni nou.